Yo, men, misye p ap soti kounya, men. Genlè misye p ap soti non, papa. Kòm ou te di m ou te wè l danse avèk pwa. Genlè nèg sa jaden l pral fè anndan, men. Monchè, genlè misye pral fè jaden anndan, papa. Nèg andeyò sa yo, men, kòman yo ye konsa? Ou wè m depi yo antre yon kote p ap soti menm. Misye p ap soti non, frè. Oh, men l ap vin. Yo, e ou m t ap tann la, men. E vre, men. Ah, m manke ale, men. Pa di m depi talè w la? Depi talè a m la, men. M la. Sa k gen? Ou konnen mwen avè w, nou te gen randevou, m te prezante w mennaj mwen, men. Egzakteman, men. Diana, Léon, bon zanmi m. Salut. Léon, Diana. Ah, monchè, men, m pa ba w tout tan sa, men. Ah, wè zanmi, zanmi. Kòman zanmi an, men? Ah, ou kòmanse ap fè bagay enbesil. Ki tenten w ap fè konsa, men? Ah, bon, m te kòmanse pa ka konprann ou, men. Yo, men, wè kòman sa. Ou genlè anvi tounen menm jan w te ye a, men. M pa konprann misye, Sonson. Misye genlè bliye sa k te rive la nèg san pitye. Ah, m genlè pa ka ret ankò, men. M genlè prale, men. Yo, baz. Ah, bon, nou vin la, nou pral planifye bagay, baz, sa ale, men, tande, ban m di w. M konn mennaj ou kounya, men. N ap fè yon pwogram a nou kat, men. M ap envite mennaj mwen, w ap envite mennaj ou, nou fè yon pwogram, baz, se patnè nou ye. Poukisa w bezwen fè diskisyon devan fi a la pou fè nou wont la? Non, men Sonson li menm li pa fè m sa. Men kòman w fè ou menm ou fè m sa menm? Misye konsa l ye, misye pap chanje menm. Al mete l nan machin m ap tann ou baz. Al mete l nan machin m ap tann ou. Pa fè m sa ankò non men. Al mete l nan machin m ap tann ou baz. Ou genlè anvi tounen menm jan w ye a menm. Ale men. Yo Dave, madan TT sa avè w tande men. Yo baz, ki tenten w ap fè la menn? Ale menn, m ap tann ou baz. Al depoze demwazèl lan nan machin menn. Menm pwoblèm ou te gen avèk San Pitye, ou ka gen avè m wi menn. Ah, ou toujou ap fè tenten menn. Ah chéri, ann ale. Non, misye nève m menn. Ann ale. Yo menn, misye toujou ap fè bann estera menn. Kote m ta al nan file madanm nèg la la ankò menn. Dayè m gentan antann a madanm mwen baz. Mwen e afè maryaj mwen m pral jere kounya wi menn. Yo de fò chanje menn. Ou sonje sa k te rive w nan nèg San Pitye menn. Ou chanje w baz. Nèg la konn li prale m vire gade l menn. Ki kote m ta al nan file madanm nèg la la? Ou pa kab gade dèyè madanm nèg la. Paske nèg la patnè w li ye menn, nèg la zanmi w li ye menn. Ah, ou konnen m respekte madanm patnè m kounya baz. M pa nan bagay konsa menn. Ok, men m swete sa menn. M swete ou chanje menn. Paske ou ap gade madanm, dèyè madanm nèg la. M ta swete madanm misye jwenn machin byen rapid pou misye vin kounya la menn. Ya menn. Mwen menm tou, men pafwa pa gade dèyè madanm nèg la paske wè nèg la nève menn. Nèg la fache menn. Nèg la patnè w li ye epi ou sonje sa k te rive w avèk nèg San Pitye yo, veye pou l pa rive a nèg la. Non menn, m ap jere sa menn. Bon, mwen ak misye nou pral fè pwogram. Yo, fò w degaje w tcheke yon fanm tou lè n ap soti, nou soti nou sis la baz. Natalia nan zòn nan baz. Timoun serye li pa janm nan afè moun menn. Ou te ka rive sou manzè menn. M ap jere sa brother, m ap jere. M te rive sou li non, lè mwen konnen. Li di m tann, mwen konn kòman bagay yo ye. Yo, ou konn zanmi ki patnè l ye? Zanmi John C li ye menn. M ap fè misye tcheke telefòn li baz. Epi pou nou rive sou li menn. Ebyen, m ap tann ou menn, m konnen w ap jere m kanmenm. Li pa vle bay nèg nimewo telefòn li non menn. Kyèt menn, Gregory poko ap tounen menn. Gregory genlè poko ap tounen non menn. Ann tann pou nou menn. Fò n pran pasyans pou nou. Genlè misye k ap vin anlè a la menn. E pa misye k ap vin anlè a la? Men misye. Ah ok, ann fè Men misye ap vini fache menn, men misye ap vin fache menn. Depi li vin la baz, misye ap vin fè tenten la, m ap fè gwo chòk avè l la. Ya menn, konn bagay la. Yo men nou fè kaka wi men. Ah baz, men ki bagay konsa w ap fè devan demwazèl la? W al fè fanm nan pran kout timoun menn. Ah baz, ban m di w menn. Yo, e Natalia baz, n al fè yon jan pou nou lage l nan ensonson li menn. Zanmi John C manzè ye menn. Monchè, l ap bon, l ap bon pou misye menn. Pase yon timoun byen poze li ye. Yo, misye poko chanje kal jenou non papa. Misye poko nan anyen depi l vin Chili la non. E vre menn? Wi menn bon. Mennen a di w, mennen a konn ba yo. W ap jete yon ti dlo. Malèz a misye, ya menn fò n jere sa menn. Yo baz. Bon, ou konnen patnè mwen. Yo baz, yo pa fè diskisyon sa devan manzè ankò la non menn. Ok, ok, patnè pa m. N ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Yo, baz, mwen m p ap ka ret anpil non baz. Mwen konnen m pral jwenn Sofia baz. Jodi a la, m pral byen pase lòt bò a. Baz, se bagay maryaj m ap regle non baz. Wè ti fanm ou gen nan men w la la, Diana bon ti fanm baz. Jere l. Ou wè nan plizyè fanm pou evite pwoblèm. Ou wè dènyèman m t al gen pwoblèm ak nèg san pitye yo, m jere sa pou m pa gen pwoblèm ankò. Ou menm tou baz. Depi w gen yon bon fanm nan men w, jere l. Depi w gen yon bon fanm nan men w, jere l pa nan pil fanm baz. Yo, mwen a misye n ap sòti menn, anben, e, n ap wè demen menn. Ben ok, pa gen pwoblèm non. Yes, n ap pale. Sonson, anben, ann ale non menn. Misye ap antre menn. N ap ale menn. Ben ok, m ap tann ou menm. Pa gen pwoblèm, ann ale. m prale. Non, m pa vle, m pa vle w panse sa. Jisteman, met nan tèt ou ke m renmen w, n ap fè vi nou ansanm, sa pa ka deranje m, ou konprann? Wè. Wè. Fè m konfyans, wi, fè m konfyans, wi. Fè m konfyans ke m renmen w, jisteman m p ap twonpe w. E m pwomèt ou pou m pa twonpe w, paske yon si bèl timoun tankou w. Kijan m ta fè pa renmen w? Ou pwomèt mwen sa? Wè, m pwomèt ou sa. Jiska lafen. Ka lanmò, bebe. E telefòn w ap sonnen, wi. Yes. Non, yon zanmi m, cheri, yon zanmi m. Yon zanmi m, se yon zanmi m. Ok. Pa okipe w, yon zanmi m. Dakò. Ebyen, kòm ou di m fè w konfyans, m fè w konfyans, m kwè nan ou. Konfyans avan tou. Jisteman, pa gad sa moun ap, pa gad sa moun la fè w ap di, jisteman, se konfyans epi tou, relasyon ap mache plis. Ok, mwen, m te gentan pa t ap gade sa moun lakay ap di, paske si m t ap gade sa moun lakay mwen ap di, m t ap tande sa y ap di, m pa t ap nan kote w jounen jodi a. Yo rele w ankò? Wi, yon zanmi, yon zanmi. Ou ka pran l? Non, men moun sa pa enpòtan. Depi m avè w, moun sa pa enpòtan. Ou mèt fè m konfyans. Non, ou mèt fè m konfyans. Se kòmsi pandan w ansanm avè m nan, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm si yon zanmi k rele w. Non, non, babe, pa okipe w, pa okipe w. Ou mèt pale, ou mèt pale. Non, cheri, non. Moun nan gentan fèmen tou. Moun nan gentan fèmen, ou konprann? Lè m avè w, pyès moun pa enterese m. Zanmi pa enterese m. Se ou menm m bò kote m. Sitou konnen nou pa wè fasil. Se yon lè konsa nou wè. Fò m ba w tan m, ou konprann, babe? Ok. Mèsi pou sa, mwen espere sa. Fè mari w konfyans. Ou mèt rele m. Depi apati de jodi a, ou se fiti madanm. Ok, ou menm se fiti mari m. Li rele w ankò oubyen kounye a ou mèt pran? Non. Alo? Ou pa pale non? Non cheri, non. Non, ale, sou mèt ale. Non, non, non. M jwe jwèt sa, m jwe l deja. Se kòmsi gon aksyon la, m pa konprann. Non, cheri, li pa anyen, li pa anyen. Se 3 fwa. Li pa anyen. Jisteman, li pa anyen. Ou mèt fè m konfyans, li pa anyen. Se pa anyen. Non, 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 konfyans sa, w ap ban m wè kiyès ki te rele w la. Non, yon zanmi m, yon zanmi m, cheri. Jisteman, fè m konfyans, yon zanmi m. Non, si m fè w konfyans, w ap ban m wè kiyès moun ki te rele w la. Non, li pa, bon. Fè m konfyans. Pa gad telefòn nan. Non, dakò, m konprann. M ap fè w konfyans. Men, ya pou m fè w plis konfyans toujou, w ap ban m wè telefòn, w ap ban m wè kiyès moun m te rele. Paske ou di m pou m fè w konfyans. E mwen menm, m kwè nan ou. M konnen ke ou p ap ban m manti. Ou wè? M konnen ke ou p ap ban m manti. Non, cheri, pa tande, tande. Non, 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 non. W ap ban m wè moun ki rele w la. Kounye a la. Ou di m se yon zanmi w. Wi cheri, se yon zanmi m, se yon zanmi m. Ebyen, sa k fè m pa ka wè kiyès? M pa konn tout zanmi w yo, men ou ka ban m wè kiyès. Si w pa deside ban m wè moun ki rele w la, m ap tou retounen al lakay mwen. Dayè, moun lakay mwen deja ban m pwoblèm pou ou deja. Ebyen, si se konsa w kontinye fè l, dja mwen menm m tou deside m al lakay mwen. Lè w deside fè m konfyans pou w fè m wè moun ki rele w la, w a rele m. Cheri, pa fache pou sa, cheri, pa fache, non, babe, pa fè sa, pa fè sa. W a chèche mwayen wè m, lè w deside fè m wè moun ki rele w la, Piske w pa ka fè m wè kiyès ki rele w la. Cheri, jisteman se yon zanmi. Wi, w ap pwomèt mwen, w ap ban m fo pwomès, w ap di m ke ou renmen m, tandiske moun ap rele w nan telefòn, moun ap rele w nan telefòn. Non, m retounen lakay mwen, m retounen lakay mwen. Babe, pa fè sa, poukisa w ale? M retounen lakay mwen. Shit, man! Fuck! Kèt! Alò se lè m avèk dam nan, e lè sa Nadia wè pou l rele m, man. Hein? Se lè sa manzè wè pou l rele m? Ah! Kèt, man. Waw! Sa fè m mal. Waw, sa pa nòmal man. Sa pa nòmal. Jisteman, epi kounya l chwazi pou l rele m. Talè ou sot rele m, poukisa kounya l ah non. M pral tou bloke manzè kounya la, m pa nan bagay sa menm. Mezanmi. M pa santi m kapab ankò non. Pou Dave ban m yon pitit, li pa janm rele m, li pa janm vin lakay mwen pou l mande m kijan timoun nan ye. Timoun nan sou kont mwen, mezanmi, sa m ap fè pa mwa pa kapab, pa kapab kouvri tout bagay timoun nan bezwen. Kisa m pral fè? Kounye a la bèl fanm ni nan lari a. Se sa wi. E mwen m la ap pase mizè. Kounye a pitit la menm, chak lè, papa m, papa m, papa m. Li pa konnen sa m ap pase. Ah. Man silvouplè m vle tande vwa pam rele mwen silvouplè. Cheri, poukisa w mande m sa kounye a bee? Non, rele mwen silvouplè m anvi tande vwa l. Cheri, papa w gen 3 mwa l pa rele, li pa voye anyen pou ou. Non, non, rele mwen silvouplè. Ebyen ok cheri, m ap rele l. M p ap pale avè l mwen menm non, ou menm k ap pale avè l dakò? Dakò pitit fi. Men, pale avèk papi w dakò bebe? Li pa pran l. Li pa pran l manmi. M te di w sa. M te di w li pa pran l. De tout fason, m ap retounen rele l ankò pou ou, oke? Pou w wè si l pa pran l, dakò? Dakò, pitit fi. Li pa pran manmi. Désolé. Pa kriye. Désolé chérie. Manmi w la pou ou dakò? Waw. Ou konn sa m pral fè? M ap kontinye rele. Mwen pral rele l ankò. Depi l pran apèl la, m ap pale avèk li ok. Paske m pral pale avèk li. M ap fè l konnen ou la. Tann mwen cheri. Sa de Waw. Waw. M ap kite l sone. M ap kite l sone. Lè l wè m ap plede rele l, l ap pran. Ya. Wi, bonswa.